pase, sèl sa k ap pale se timoun 2000. WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, tout kote se timoun 2000. Se nan tout televizyon, nan tout radyo, tande timoun 2000. Se nan tout ti peyi a, nan tout ti kwen, tande timoun 2000. Kote tout kote w pase, sèl sa k ap pale se timoun 2000. WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, tout kote se timoun 2000. Se nan tout televizyon, nan tout radyo, tande timoun 2000. Se nan tout ti peyi a, nan tout ti kwen, tande timoun 2000. Timoun 2000, timoun 2000, se timoun 2000. Timoun 2000, timoun 2000, se timoun 2000. Timoun 2000 toujou valide. Si ba yo ke fòk ou valide. Yo pa fè foli pou tout vanite. Anfas 1900 yo trè kalifye. Pou gen yon nan men w fòk ou kalite. Yo chaje defo, yo plen kalite. Sou dèyè pile yo franchman ka pike. M ap bay kèk konsèy fòk nou aplike. Fòk nou met plis konfyans pou n toujou ret lekòl. Pou avni n gen asirans demen pou n pote kòl. Pa okipe sa moun ap di, deja n gon pwotokòl. So, m p ap gen tan pale paske m wè ke ap vini. M ap ba w nimewo m, n ap pale. Sanble ke dyalòg nou te rankontre deja. Paske m wè dyalòg nou vrèman long. Yo, Masye, m p ap rete non men m ap tou deplase ansanm avè l. Rantre, ou konnen e mwen menm ki te fè l sot lakay li, so m pral depoze l lakay li, dakò? Pwoteje l pou mwen, wi. Ah, men t'inquiète pas, mèt. Se pa sa menm. Dakò. Neyou, n ap pale? Bye. Dakò. Wow. Sense pa janm vini menm. M ta renmen konn kisa l pral di m lè l vini. Kyèt men, èske m ka sòti san m pa di l? Alo Sendy, e sa w fè konsa? Ban m di w, ou sòti ou kite m nan yon kay so ou pa janm rantre ankò, sa k pase? Babe, mwen konnen fanmi avan tou cheri, men n'oublie pas ke m se mari w. Ou sòti, bon ok, so m ka konprann ke se gran frè w, men èske ou panse sa kapab ale konsa? Kisa m ap fè nan kay la mwen menm? M vin parèt 100 sans wi, m vrèman santi m raz anndan. Enben ok, so pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Rebecca. Enben ok. Enhen, bon m ap al fè yon ti sòti la, paske m pral bwè yon ti byè ansanm avèk zanmi m lan, Maski. Nan bar pi wo a cheri. Enben ok, so fè yon fason pou w antre dakò? Enben ok, m ap di l pou l rele w. Bye babe. Bye. Bon. Pandan manzè sòti a mesye, se le moman pou m te tou pwofite de sa. M pa oblije bay tèt mwen pwoblèm pou sa paske vle ou pa, sa nan de pla men m deja. E wè si Sendy pa aranje l, jan m wè Sara sa ye la a. Humm Sara sanse fin pran tèt mwen nan kay la e l sòti l fè tout tan sa deyò. M pral detente m. Gela, gela frè. Konnen nou koze, koze plat la. Konnen menm nan bendo men, konnen n ap rilas kò nou menm. Koze nan riyèl mwen la, ou konnen, konn tout bagay menm. Ya menn, a men ou konnen tout aktivite, tout bagay, tout bagay nòmal menn. Apre sa, moun ap moute, moun ap moute timoun 2000 sa, n ap pouse moun met moun. Se sa menm, sa k gen, sa k gen menm, sa k ap di. Oh. Ze bro. Sa fè lontan wi. Anfòm. Se tou dwat m ta prale wi. Sa k pase? E wè m wè w kanpe la wi menn. Nèg mesye. Sa Sa k pase? M annik wè w. M wè w nan koridò la, e wè m tou vin la. Epi tou m pa wè lè w pase a non menn. Wè w ap rive sou mwen la, m pa wè anyen granmoun. M pa wè anyen non frè. Ade. Sa k pase menm? Gade, gade. Bay ti rich k ap trip. Ah, ou konnen menm. Sa k pase menm? Pale avè m. Monchè, gon ti fanm m ta pral la menm. Pa di m non. E wè m wè w la ki fè m vin la menm. M pa t ap menm vin la menm, non menn. Sa k pase? Sa k pase? Ou konnen patnè m ou ye menn. E sa fè wè m tou. Gen bagay fò n pale, gen bagay fò n pale. Gon azade k fè m yon bagay papa. Sa k pase? M pa vle wè tenten an non menn. Konn bèt ou konnen m pa vle wè w monchè. Masisi! Oh oh. Malpwòpte a vin kote m menn. Oh, oh li renmen sans mwen. Kòman renmen sans ou a? M sezi wi menn. Kòman renmen sans ou a? M pa konprann. Genlè li genlè fè download nan zòn nan m pa konnen. Li genlè rele nan tou degi a la. Kòman renmen sans ou di? Li renmen sans mwen. Talè kote m te ye, ou pa gen nimewo m menm? Ou gen nimewo m monchè, ou pa rele m fann tèt misye menm? Non monchè. Kòman non monchè a? M konnen nèg sa yo m pa nan kaka sa m pa nan tenten avè yo menn. Non. Bagay sa yo nou pa p aji konsa menn. Non papa, pa gen bagay pa aji konsa, nèg sa yo nou pa nan tenten avè yo menn. Anfòm? Kisa ki pase? Ah, ou konnen. Wè m ap fè lekti sou sa vrèman fè m plezi. Ok. Sa w gen yon rèd nan kay la konsa? Wi. Ou pa twouve sa? Non. Bon, an pasan, se yon bagay m vin di w la, so m ap fè yon sòti. Mwen pran avè w, silvouplè? Wi. Ok. Bon, m gen pou m fè yon ti sòti, m pral bwè yon ti byè avèk Masye. Ou konn Masye? M pa. Men m panse w te ka mennen m avèk ou. Wè, m t ap mennen w vrèman. M menm gen yon pakèt rezon. E Sendy di voye m. E bon m pa konnen, li di m sa l ap di w lan se li k pou di w li, egzijibleman se li k pou di w li. E m panse ke li enpòtan, m p ap fè anpil tan. Mwen ka di m p ap fè anpil tan, m fè anpil tan. M panse nan anviwon 2 ou 3 zè èdtan m kapab retounen. E m panse ke pwochèn fwa 1 zèdtan Sendy la m ap sòti avè w, dakò? Ok. Paske ou konnen fòk ou manje, ou konnen ba li prese ti bagay. Wi, se sa. Dakò. Men de tout fason fè pridan. Ah. Bon, m di w, fè manje, dakò? Dakò. M ap vini. Sa n ap fè, sa n ap fè? Se yon 3 li ye, se 3 fanm li ye, m ap jere youn ladann, men m ka jere tou lè de yo konnen. Patnè m ye. N ap koumanse moun met moun. Epi ou konn sa n ap fè ankò? N ap kòmanse mande misye tenis. Ah non. M di w m pa nan afè a misye. Si w ap mande misye, m pa gen pwoblèm. Ou p ap pran? Non, m pa nan afè, m pa nan afè masisi a menm. Bon, bon, si nèg la dakò. Fanm nan m pa gen pwoblèm. Si nèg la, si nèg la. Konnen, li gen dwa fin ba nou l aprè sa l al fè moun pou nou. Li fè moun pou nou, n ap bat li. Oh. Ah, li gen dwa di e mari l ou ye. Li gen dwa di e mari l ou ye. Pa wè bagay sa vre menn. Non, men a kondisyon tou, sa n ap fè menn, fò m rache yon tenis nan men l kanmenm. Bon, m pa ka di w, m pa ka di w pa rache l, men a yon sèl kondisyon. A yon sèl kondisyon. Non, m p ap ba l po dèyè m, monchè. Oh, oh. Pou m ba l po dèyè m. Jere sa w jere a byen. M ap jere byen, monchè. Men a kondisyon depi l fè moun pou mwen, depi moun nan zòn nan, m tande y ap di konsa, oh, Master B, madan Marina tou. Fòk li pa ta yon sèl fanm li menm. Fòk li pa ta yon sèl fanm menm. E koze moun met moun li ye. Bay timoun demen k ap regle. Monchè, sa m vle di. Fòk li pa ta yon sèl menm. Wè, wè pou ta wè jan masisi a vin sou mwen. Li pase, li kanpe. Li ka gen lòt ti fanm ki zanmi l bagay sa. Ou pa mande sa, ou ta bwote yo. Sa w panse? Pase l pase mwen, li pase. M wè lè l pase a. Mwen mwen konnen m nan telefòn mwen, m ap fè ti detant mwen dèyè a bagay sa. M ap pran ti plezi m nan telefòn nan, mwen misye pase, li tounen. Kote m te ye? L ap fè li pa t la monchè, l ap fè konesans avè m bagay sa yo. Mwen m pa, oh kòman m rele? M pa vle bay misye non m. Si m al bay misye non m, m kraze monchè. Ah, sa m t ap di la? Misye ap mande m non m, m pa vle ba li l. Kounya tout sa lòt la pa ka pran. M vle l pran tout lajan, kounya l ap konsidere m tankou sè l. E m pa konprann. Li toujou ap pran pòz li, tankou l ta di mwen ta prale. Ou rele m selon sa pou m di yo, selon lè l ap vin avè l, pou achte kado a pou mwen. Madanm ou fin di ban mwen kisa l ye. Kareman jan l ap. E ou jwenn li manyen tout bagay wi. Fòk misye top tou monchè pou l manyen m. Misye pa gen dwa manyen m monchè. Ah monchè. Misye pa gen dwa manyen m. Misye ap pale, m kite misye pale, men depi misye misye di ban m manyen ti cheve w. Ah monchè, ou konnen depi lontan, depi lontan m pa nan tenten. Depi lontan m pa nan tenten bagay sa yo. Kote m te ye poukisa w pa rele m fann tèt misye? Men, yon sèl kondisyon, misye esplike m yon bagay la men, misye di m konsa pou m ede l. Mande misye si se nan bagay gason m pa ladan. Men depi e bagay fanm, mwen ladan. Kounya la, sa l di w la, sa l ap ba w jere la? Kounya w al an afè masisi? Ah! Kòman? An ou di pou l ba w jere yon bagay? Li ban m jere yon bagay, men depi e bagay gason, m pa ladan. Konn kaka sa yo, konn kaka sa yo frekan anpil. Non, m di l sa tou wi. M di l depi l Depi li fin fon bagay avè m papa l al mache fè moun pou mwen li di l fè m kado tenis m ap bat li wi m di l sa nan zòn nan tou. Men a ki moun misye al annafè mesye? Non li di m konsa men sa w konnen menm son se mari l li genyen timoun 2000 pran li. Gade kaka epi l ap je tete tete fè ye wè je l ap kriye devan m nan menm. M ta fout li yon kalòt wi men ou konnen kòm li ap banm je yon bagay. Non sa sa se fè pou li la kounya la. Poum pran timoun poum pran yon fanm kap kap bay mari la. Yon fanm yon fanm kounya kap pran mari. Kap yon fanm kap pran mari la. Sa nap fè sa nap fè. Ebyen sam diw la. M pa nan tenten a misye non mwen men fanm nan m pa nan tenten a misye. Konnen m pa nan tenten a misye. Mwen bon mwen. Li baw fanm nan. Non. Lap banm jere. Lap baw misyon. Lap banm misyon si e nenpòt. Depi lontan w nan misyon ou menm. Alo sista. Alo. Sa m cheri kòman ou ye? M anfòm wi cheri e ou menm? Sa fè w pa vizite fanm anpil ti chaj. Ah ou konnen. Wi. Enhen se mwen menm ki te di sa wi. De tout fason, mwen pap vin tcheke w. Dakò men pa fòse sijè a ok. Enben ok. N ap pale talè. Enben ok cheri. Enben ok m ap tann ou. Bye. Ok bye. Bye. Yes! M jwenn moman mwen chache a. Wi men. Ou wè ti fanm di m pral kote l la? Oh oh. Avè fanm sa ban m yon plezi kolo. Tonnè krennèm. Ou pran plezi. Monchè, fout fanm sa yon bat chat. Gade nèg mesye, m kwè sou, m kwè nan wi nèg. Bon men, m bay manzè plezi. Ou gen pa yon pwa? Hein? Ou pa yon pwa? Pa yon pwa, m janm mache san bagay sa yo nèg. Tonnè boule m avè m pa menm bay 2 kilo non. Ah, Manò. Kòman? W al nan fanm ou pa fè 2 ke. Ah, m di w menm. Ou pa t gen pwa? Non. Tèt! Ou pa gen pwa menn? M di w menn, e fanm nan k ap bay. Kòman w fè mache san bagay sa, san bagay sa? M bliye monchè menn. Se wè fanm nan nik wè m, li di m cheri, jodi a ann al ban m bagay la. Chèf! Lè m di w fanm nan sou sa menn, konn bagay timoun 2000 menn, yo pa tann e pou mande yo non menn. Alèz, yo mande w. Yo mande w menn. Pandan w di sa papa, m wè ti madan marye a frè, li kwense kò l nan yon kay tout jounen bay. Epi mwen pa nan tenten sa non menn. Men se marye a menm, yo ban m nouvèl misye, misye ap frape moun. M al rache manzè anndan wi mwen. Yo ban m nouvèl misye wi, l ap frape moun pa anba. E madan marye a pran ti kò l la, kwense kò l anndan bay. M pa nan kaka sa non. M ta renmen sa pou w ta fè menn, fè pòz w al lòt bò a, vizite kay la, epi fè pòz ou zanmi, ou zanmi, ou zanmi yonn nan moun yo anndan an. Epi bat pou. Si m te ka zanmi sè a anvan. Sa, sè a anfòm wi menn. M wè tout nèg anvi krake sè a wi. Mwen menm, mwen menm si m te ka pran yon bagay nan sè a li t ap bon mwen. M wè m twò kout. Ou wè m kout vre? E kisa e pa timoun 2000 li ye? Pa gen konsa monchè. Pa gen konsa monchè. Kòman n ap jere game sa? Monchè, w ap bat pou w antre sou mesye marye a. Menm si misye pa yon nèg ki bagay non men misye genlè pa renmen chita tou menn. Imajine w menn, bat pou wè si w ka bay de ti vizit, ti vizit an ti vizit konsa, ti vizit. E pa m pa wè nou bagay sa yo, bay ti vizit anndan. Ou konprann sa m di w la? Epi w ap bat pou w antre sou sè a menn, ou antre menn, lè w fin antre menn, ou kase madan marye a monchè. Alo baby? Alo. Kòman w ye? M anfòm wi cheri, e ou menm? Mwen anfòm, sa va byen. E m gen yon bagay m vle mande w. M pa konnen se ka pase nan sa, sèlman pa la. Pa gen moun la, sèlman nou de. Ah bon? Sa w la pa la? Ou serye la cheri? Waw bebe, se pa konn dat non mwen vle yon okazyon konsa non chouchou. Enben cheri sa k pase? M ap tou pwofite tan an kounya, m ap vin jwenn ou talè bebe. M ap sou wout talè a, se m te gentan sou wout la deja bebe. Ah ou te gentan la? Ebyen m ap tann ou cheri. Pa pran anpil tan non. M ap tann ou. Ok. Epi pa pran tan. Epi dakò cheri, n ap wè talè. Kounya la, kay pou mwen pral pran plezi. Bon mwen m ta fè pòz m al ba yon ti vizit m ede sè a lave ti veso, fè ti ka. M ka ede fè sa monchè. Ah! Gen blòdè a, lè w bezwen frape yon fanm epa ou pa fè tout sakrifis pou w frape l? Gen tiyo nan lakou an, pran ti dlo pou yo. Nan men bwote ti dlo a men. Ba nan veso papa. Oh! Se pa tankou ti veso w ap lave, tankou ti veso w ap lave, pa tankou bagay pou w ap chita pil veso devan non men. Wi, si l ap savone, ap ede l resi. Wi men. Enben sa ye men. M ba nan savone a. Monchè, bat pou manje fanm nan de fè. M wè madan marye anpil men. Men bay ti bay ti kwense kòl nan kou a bay pran ti pòz madan marye, ti bay ti sen, ti titine, ti ti bay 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 sa va. Li pap li pap bay. Misye menm ap manje moun pa anba. Pa okipe l. Misye ap manje manje sè a kanmenm wa di m te di w sa. Se smat li ye. Se pa manje sè a vre. Skala ye. Sitou sitou si sè si sè a renmen l tou frè. Li ka manje l pi rapid. Alèz mesye. Misye ka fè kaka. Shit. Sa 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 kay sa Bondye. Tonnè krèm. Gon moun ki rele w, di l di l di l talè, di l talè. M ap rele w back, m ap rele w back. Wi. Wi, tcho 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 ap di w la menm. Sa menm. Shit. Tonnè boule m. Si m t anndan mwen, m t ap manje. M regrèt men m pa t tonbe nan fanmi sa. Shit. Frè la wi, revenons à la famille. Frè la ou kraze fanm nan. Oh oh. Bèl ti bèl ti bagay, m konnen ou pa konn pran lèd moun, bèl ti bagay. Bèl ti bagay monchè. Sa m di w, ti bagay anfòm. Monchè, m renmen de ke a m pa fè a, m regrèt. M pa konn ke M pa fè de ke a non. Sipoze touye l, te sipoze touye anndan l. M swè, m swè, m swè, m swè. Kot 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 patnè w? Monchè, sa w konnen menm, m genlè ap desann tande menm. Oh baby! Se tout mwen te bouye. Ou byen wi. Ah wi. Anfòm, wi, e ou menm? Kouzin, ou pa wè moun non? Mwen la move. Sa k pase menm? Kilè w ap renmen avè m menm? M pa konprann. Oh, renmen avè w? M te konn oblije m te renmen avè w? Pa t konn sa? Sa ka rive ou konn di m sa, men m pa t met sa nan tèt mwen. Jodi a fè nenpòt 100 a 109 jou depi m ap pale ansanm avè w, ou pa janm di m anyen non. Oh. M pa gen anyen pou m di non. Kòman sa ou pa gen anyen pou di m non? Non, m pa gen anyen pou m di. E sèl pou m fè sa, e? On sèl jou m konn pran sou medam sa m renmen avèk, si m di w m renmen avè w non. Oh, ok. Si m fè sa pou se paske m vle pran bagay nan men w. Ou vle fè kisa? M vle pran bagay nan men w. Oh, ou vle pran bagay? Wi. E bay m ap bay? M pa di sa. Jis m vle. M te deja voye yon deja, wi. Di m non, di m non, kilè w ap renmen avè m la menm? Fò w fè on ti renmen avè m. Non, m gon moun nan vi m. Gon moun nan vi w? Sa va, men sa pa yon pwoblèm. Sa pa yon pwoblèm pou mwen non. Te mèt gen nenpòt 3 moun nan vi m, sa m pa regle non. Non, m gen mennaj. Kounya sa? Sadou. Sadou. Bay gwo vwa sa? Oh, m byen si w ka rekonèt li. Ah, on nèg gwo vwa bay tou mòdòk. Oh, ok. Ou mèt kite l renmen konsa. Di m non, kilè n ap renmen, kilè n ap renmen menm? Kilè n ap renmen? Di m non. M pa gen pwoblèm pou nèg gen nenpòt 4, 5 non. Oh, ok. Yon moun nan vi m. M pa di l pa pwoblèm pou mwen. Li pa pwoblèm. Li pa pwoblèm pou ou, li pwoblèm pou mwen. Sa k fè sa? Oh, sa ka vin pwoblèm pou mwen, w a rekonèt li nan zòn nan rete. Ap fò. Non, m p ap kapab m gen mennaj. Fò n renmen, fò n renmen cheri. M ta renmen pran 2 kout venn. Ou gen lajan? Ou wè on nèg tankou m ka pa gen lajan nan pòch mwen? K ap estime menm. Sa k pase? Kilè w renmen avè m la? Ou di m. Non, m pa renmen avè w non. M ap panse. W ap panse? Ebyen ok. N ap pale. Dakò. Tchaw. Tèlman w pa t konn moun sa. Bon, m pa pase sa, cheri. Pale, cheri. Cheri. Sa k pase la, cheri? Bon, m ta vin. Pa gen sa pou sa. Cheri. Kraze sa. Mwen kraze sa. Bon pou li. Bagay la pou bon mwen pwoblèm. Bon pou li. Wi, pandansetan. Ti dam sa mwen pale a. Genlè koze ap fèt. Koze. Ah, koze monchè, m fè pil tan sa. Moun, timoun 2 minit konn nan koze men. Timoun 2 minit konn nan koze men. Nan ti dam sa, li renmen yon gwo bout patat fri. E vre? Men kwè vwa kaka. N ap kwense yo. M tande yo sa di. Sa. Kaka. N ap kwense yo. Kwense yo. Avè m Bon. Men li renmen avè l. Avè l renmen? Wi. Bon, ki n ap rache l. Avè ou genlè fè 1 an nan bouda fanm sa la. Non. Sa m pa pran 1 an pou li non. Sa poko rive mwen ki bò. Jwenn pou m pa jwenn li. Ki bò? 1 an de. Pou li non. A monchè. Mwen m di nou kraze n ap kraze men. Fanm. Bagay masisi a m di fò n jere. A monchè men, pa pale m de bagay sa ankò monchè. Bagay masisi, pa pale m de bagay masisi sa ankò monchè. E bagay fanm nan la. Hein? Wi men. Sa sa gentan bay deja monchè. M gentan panse pou li deja. Pa rete non frè. Ah men ok. Pase, pase, fin vòlè bagay m t ap vòlè a. Fin vòlè, fin ba. N ap pale. Pa bliye non. Ti bagay sòs pwa. Pa bliye, pa bliye non. Plat. Vin kote m frè. Yeah. I think it all came back when I was looking back at you. Oh, how I've missed those sights. You must have missed mine too. Did you breathe me in? If you would only know that you're in my air. For every second, everywhere I go. So why are we hiding in these crowded places? 'Cause when our eyes meet, we drop our poker faces. Yeah, we keep on acting like we left no traces. But when our eyes meet, we drop our poker faces. Mesye, gade m pa janm tande nouvèl ti gason an. Sa k pase menm? Depi avanyè l pran nimewo telefòn mwen, li pa janm rele m. Oh. Tèt chaje, m pa renmen sa, m pa renmen sa l fè a menm non. Jan m anvi tande vwa l la, kèt. M pa renmen sa vre non. M pa renmen sa l fè a menm non. Sa k pase menm? Ou deja pa konnen timoun depi l konn jwenn grenn yo kite l ale ankò? Non. Sa pa ka rive. Mwen menm Neyou, m genlè pa konn kote l pran menm non. M pa janm tande nouvèl li, m pa janm tande pale l anyen. Li pa janm rele m. M pa renmen fason sa menm non. Kanpe m sou wout mwen pou granmesi, e mwen menm m pa renmen mache pou granmesi san m pa jwenn sa m bezwen an. M pa konprann sa menm non. Oh, Besti, kòman w ye cheri? Anfòm, chita non, pou m sa. Sa k pase menm depi, oh, non, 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 m pa kwè. Non, genlè se fantom ou vin la paske mwen, m pa konn depi ki ane m wè w non. Konnen mesye, mwen la m poze. Sa k ap fèt Darline? Bon, mwen la m cho. Ou pa ta lage zanmi w konsa non. M pa lage w non pitit. An palan de sa, sòti m te sòti la wi. Wow, manmi. Wi. Kòman w panse bon sot pase la cheri? Ouf, on moment jamais vu. Wow, manmi pa ban m manti non, m te si tèlman swaf on moman konsa cheri. Mèsi anpil pou sa bebe. Pa gen pwoblèm cheri. Ou konnen se pa konn sa pase on moman konsa. Wow, èske w satisfè manmi? Anpil bebe, kanmenm. Wow, èske m satisfè? Manmi m te konnen prezans ou mwen te gentan satisfè. Love you bebe. Wow, ou konnen manmi fò manmi. Dakò manmi. M kontan pitit la, men m pa janm wè w, sa k pase menm? Bon, men m la m poze m. A konsa w lage? M kwè sa pitit, m pa lage w non, w konnen peyi a pa bon. Peyi a pa bon vre wi pitit. Sa w di a e vre. E sa w konnen? Konnen avan yè m kwaze yon timoun non. Non, pa di m. Ah, se te konn m kwaze l bagay avèk de seri de mwen pa ye ankò. Genlè se 3, 3 moun ki toujou ansanm jan m wè yo ye a. E m kwaze ansanm avè l, nou pale, nou dyaloge, apre sa l pran nimewo telefòn mwen. Anojou, m pa janm tande ankò. Tèt chaje, ebyen nou bèt de nimewo telefòn nan. Wi, e pa fasil konsa. L ap fasil bliye konsa. E konsa tou pitit pandan m ap vini la, m te konn sòti m ap pase wè la, m te twonpe on Selena ke m te rele Miss Love la. Jan m wè la, genlè se anpe ti koze. E vre? Pandan tan l ap pèdi, l ap koze. Kòmsi l te konnen pitit. Li pa, nou, si l te konnen dèyè lajan, nou menm pa dèyè lajan. Li genlè pa konn sa. Li genlè poko, li poko konn kote l pran nan timoun 2000 non. Li genlè ap chèche, men li poko konn kote l tonbe. Enben, kite l chèche non. Li konn sa chèche. Wi, kite l chèche. Ok, antoulèka, si l gen lajan, m ap renmen avè l, men si l pa gen lajan. E kòman w ap fè konnen l gen lajan? M ap takse l kanmenm. Enben, e sa wi, pitit. Pa gen bagay damou la ankò non. Bagay yo se pwen se moun met moun wi. Wi, pitit, kòmsi w te konnen se moun met moun. E m pa nan bagay mennaj, mennaj prefere, mennaj diferan, tout bagay sa yo. Mwen menm se kwense moun met moun mwen ye. Sa pa ka itil anyen moun isi bon miye ke yon lòt. Se sa wi, moun nan pa nan sa bon wi mennaj wi. Elda wi. Kòman mennaj la ye? Dadou. Deja. Ou bon nan mennaj? Oblije. Mwen menm se tankou papye m ap pase. Tèt chaje wi, se konsa menm. Wi, tankou papye paske mwen menm nan sans sa la, gason yo tèlman mafya deyò a, moun pa fè yo konfyans. M pap vin damou gason menm. Ou pa damou non, men ou konnen fòk ou ta gen youn kanmenm. Genlè lè Jezi retounen m a bon, m pa gen youn plis. Tèt chaje wi. M pap vin bay gason bebe konsa. Se vre. Mwen menm Neyou. Non, sa pa sa non. Bon, pale m non piti. Gen lontan m pa wè w. Wi men nou la n poze anyen. Poze konsa. Oblije. Tèt chaje. Antouka pitit, m ap vini pou mwen di non, yon bagay m va regle la. M ale n ap pale. Ebyen ok, m te kontan vizit la wi. Ebyen ok, dakò m Dakò. Pale. Ok. M a pase wè w ankò. N a rewè ankò. Ebyen dakò cheri. Ebyen dakò. Mesye, tèt chaje. Yon moun panse fi an mouri wi. M pa janm wè tifi a, li lage m anfen. Tèt chaje. Lavi e konsa yo ye wi. Hello.